Valeur humaine, c'est notre objectif et nous ne faisons que commencer. Le Grand Débat, tous les dimanches, sur Delta Stéréo. Ti peyizan nou yo, ti machann nou yo, militan nou yo, tout atis nou yo, vye fanmi nou yo, vye zanmi nou yo, chofè trafik nou yo, tout timoun nou yo. Tokay! Yo kouri bri di w kraze. Jezi konnen, depi n piti n leve nan Ayiti te la perle des Antilles. Yeah. Anbisyon, koripsyon fè l tounen krizokal des Antilles. Nou se yon gran nasyon, gran peyi ki gen yon gran istwa san parèy. Peyi nou san estrikti, Ayiti san avni, pou sila k ap grandi. Yon sèl solisyon ke nou genyen se yon bon tèt kole. Yeah. Mawon sila bèk kolon pa vle pou yo sa pwofite. Chak prezidan ki monte se konplo, trayizon, koudeta pou pouvwa. Se yon pwogramasyon pou toujou an reta, pou n pa janm devlope. Ki mele yo, ki foute yo. Depi yo gen lajan, depi yo gen pouvwa. Oh yeah. Ayiti mèt mouri. Ayiti mèt mouri, souple. Ki mele yo, ki foute yo. Si yo nan peyi etranje, nou menm yo ka vwayaje. Pèp la mèt anvole, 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 anvole. Pizza grangou nan wèl mwen. Maladi chomaj nan wèl mwen. Ou tande? Ensekirite nan wèl mwen. Ayiti tande! W ap chante melodi jwaye. Leve pye w, zanmi. Okipasyon 20 an nan wèl mwen. Ba nou lavi, souple. Kidnapin nan wèl mwen. Sove. Politisyen tchoul blan nan wèl mwen. W ap chante melodi jwaye. Asayan nan wèl mwen. Yo kraze peyi m nan. Lavi chè nan wèl mwen. Blackout nan wèl mwen. W ap chante melodi jwaye. M ap fout rele anmwe wi men menm. Rele! Ma rele anmwe, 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 ma rele anmwe. Minustah nan wèl mwen. Bonswa, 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 bonswa tout zanmi oditè Radio Delta FM e tout zanmi ki ap swiv nou sou paj Facebook nou, nou di nou gwo bonswa, gwo bonswa, gwo bonswa e nou konnen sa ki ap fè aktyalite jodi an e nou konnen ke se yon kesyon de kowonaviris e kote ke partout dans le monde an mòd lockdown. Dimanch lan nou te gen avèk nou doktè Sheila Domini e avèk li nou te wè ki prekosyon ke moun yo kapab pran ki pou anpeche yo pran kowonaviris sa pi rapid. Aprè midi an ankò nou ap genyen yon lòt doktè avèk nou e diferans lan se ke e n ap gen doktè Roland Agénor avèk nou depi Mawòk e se avèk li nou pral wè, kontinye wè e kisa ki di e kisa savan yo di sou kesyon kowona viris lan e nou menm tou pa bò lakay pa nou Ayiti kòman sa ye paske jodi a anpil moun ap spekile sou enkapasite peyi Dayiti genyen pou fè fas avèk e kowona viris sa paske li bay kè kase lè nou gade pou nou wè ke isi Ozetazini ki se yon peyi premyè pwisans mondyal ki tèt chaje ki. ki mache prese ke otorite bò isi genyen, vwa pou nou ann Ayiti ki genyen yon seri de dirijan ki ap sabote peyi an. E anplis nou ap fè yon vire won tou e lòske nou soti e pale avèk doktè Roland Agénor, nou ap gen pou nou kontakte yon zanmi Harry ki an Frans ki ap di nou kòman sa ye an Frans e nou kapab rantre tou nan peyi Brezil kote ke avèk zanmi nou e yon lòt zanmi nou ki laba nou pral wè kòman sa ye. N ap mande Cadet Saint Louis, li enpòtan pou Cadet Saint Louis tapab rele nou nan 6 31 9 20 60 61. 6 31 9 20 60 61 Cadet, mwen anba live lan, li posib ou kapab rantre an kominikasyon avèk nou. Se la ke se anpil pwen ke nou pral e pale, kite nou di ke aprè midi an, nou pap gen pou nou rete twòp kòm alabitid, nou konn rete jiska 5 è 30. Men aprè midi an, li posib nou ka lage ozanviwon de 4 è 30, nou ka fini avèk emisyon an, paske ou konnen il fo ke nou rantre lakay nou le pli vit ke posib, paske nou pa konnen kisa ki mezi otorite yo pral pran, petèt nan pwochèn zè ki pral genyen pou yo vini la. Sa vle di ke nou dwe trè, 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 trè vijilan. Nou ap retounen e kite nou pran yon ti kout brek pou nou fè kèlke kontak epi aprè sa pou nou kapab retounen avèk emisyon Gran Deba. Nou di tout moun, tout moun ki branche, mèsi. E nou salye tout moun ki branche sou paj Facebook nou. Nou salye Simon Hugueville, Nathalie Agenor, e Ayisyen pou Jean Baptiste, Luxer Melet, Marie Elisabeth Constant. Nou salye Cadet Saint Louis ki branche. Nou salye Cadet Saint Louis ki branche. E nou salye Good Taste, New Taste Restaurant, eskize, New Taste Restaurant. E aprè midi an nou pap ka gen Nwèl, nou pap ka gen Nwèl, e pou plizyè rezon nou pap kapab gen Nwèl aprè midi an, men nou ap eseye nan kapasite pa nou gade nou menm pèsonèlman kisa ke nou kapab fè pou nou kapab pèmèt ke ou jwenn kèlke enfòmasyon. Nou salye Weldek e nou salye mesye Maniga e ki branche e emisyon sa, moun sa yo se dè enfatigab, nou salye pwomosyon nou Jonas ki branche emisyon sa e nou salye tout staff MPHC ki branche anba emisyon sa, nou salye espesyalman La famille Clément, zanmi pa nou ki branche. Nou salye e tout moun ki branche apati de la France. Tines, nou salye w. N ap pran yon ti brek e n ap retounen touswit pou nou vin e pou nou kontinye avèk emisyon Gran Deba. Nou konnen reyèlman ke emisyon sa a se yon emisyon ke nou pa, depi l fè 3 zè tout moun branche, men sepandan se kapab petèt, nou pa di sa, men n ap gade pou nou wè, nou ta swete ke dimanch pwochen ankò nou gen posibilite pou nou la paske nou pa ka di si nou ap la dimanch pwochen selon volonte pa nou, paske nou konnen gen de mezi prevantiv ke otorite yo ap pran e petèt ki kapab pa fasilite nou nòmalman vini nan estidyo nan jou k ap vini la yo. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Pa dezespere. Lavi pa fini. Menm lè ke w malad, pa gen espwa, pa gen gerizon, doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye ou lamante, menm lè w santi ke w dezespere. Pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa. Pa bezwen kriye, lavi pa fini, pa fini, pa fini. Pa dezespere, pinga w dezespere, pa dekouraje, lavi pa fini frè mwen, no. Lavi pa fini. Pa fini, pa fini. Pafwa w gen anpil pwoblèm, ou pa konnen sa pou fè. Wi, e bonswa, bonswa ankò. E non mwen se Lamy Jean Mathulnes, e toujou e an pòs e chak dimanch sou Radyo Delta e emisyon Gran Deba e nou salye PDG nou Elson Altenor e nou salye Jean Widney Noël e kolaboratè nou, kòlèg nou ki twouve li nan peyi Dayiti e pou dè rezon ke nou pap kapab avèk Noël, m pa konnen si l ap fè dè entèvansyon pèsonèl oubyen, men nou pap kapab genyen Noël avèk nou aprè midi an, kòm sa konn abitye fè l, kote nou konn genyen envite, li pap posib pou nou genyen Noël aprè midi an. Men sa ke nou konnen aprè midi an, emisyon an li pap dire twò lontan, e nou ap genyen pou nou kite studio depi li fè 4 è 30, li posib n ap kite studio. E nou salye tout zanmi ki branche emisyon sa a e nou salye tout moun sa yo ki lakay yo e n ap mande yo pran anpil prekosyon. Jodi an kowonaviris e se yon maladi e lòske li te parèt nan lane, bon, nan mwa ki sot pase yo la, disi e depi zòn desanm li te kòmanse ap fè firè e nan peyi Lachin. E kote ke depi lè sa a, se kote tout otorite nan mond lan t ap eseye poze tèt yo kesyon. Bon, genyen ki pa t pran dè mezi paske yo pa t panse ke sitiyasyon sa a li t ap rive afekte oubyen enfekte tout planèt lan. Men sa k sèten jodi an, tout moun, tout moun frape. Sa ki bay yon gran kè kase nan mitan peyi, tankou sitou peyi ki soudevlope yo, peyi pòv yo, lè yo konstate kisa ki ap pase jodi an atravè yon peyi tankou Lachin, dezyèm pwisans ekonomik mondyal, lè yo gade sa ki ap pase aktyèlman o nivo de Lèzetazini, o nivo de Lafrans, Itali, se pi gwo chay jodi an e ki ap anrejistre nan lemonn, kote ke 800 moun mouri nan mwens ke 24 è nan peyi Itali. E jodi a ki pote kanmenm e sa ki pote jodi an kanmenm kè kase nan kè anpil peyi, tankou peyi tankou peyi Dayiti, nou konnen ki gen yon sistèm sante ki e ki la, paske jodi an e gen de moun ki, gen de Ayisyen ki ale alekstrèm, ki di ke nou pa gen yon sistèm sante, nou pa gen. Men kite m di nou byen ke kèlkeswa sa ki enteresan pou nou gade jodi an, kèlkeswa peyi ki genyen sistèm sante solid, li pa reyèlman e kapab fè fas avèk fason kowonaviris lan li ap vini la. E se sa ki fè dimanch lan, se nan mikwo Radyo Delta, nan fanatik Gran Deba, nou te tande kote ke Doktè Sheila Lominy, li menm ki ap travay nan enstitisyon sa a NYU, kote ke li fè konprann ke menm Lèzetazini pa gen ase de kabann ki disponib an ka ke kowona sa a t ap avanse menm jan l ap avanse de Lachin. Fò ke menm Lachin pa t efikas. Itali pa efikas pou yo fè fas avèk kowonaviris lan. Men sepandan nou kwè ke sa bay kè kase kanmenm pou nou menm ki nan peyi soudevlope yo tankou Ayiti e peyi pòv sa yo kote ke nou pa genyen kapasite. Pa egzanp, isi Ozetazini, yo di se anviwon 1 milyon kabann ki ta kapab disponib pou anviwon 300 milyon moun. Men erezman, nou pa kwè ke 300 milyon moun pral enfekte pa kowonaviris lan. Jodi an, gen posibilite ke moun ki t ap tande gouvènè Cuomo sou New York ki t ap pale, paske jodi an, New York se episant, jan yo di l lan, pou Lèzetazini nan kesyon kowonaviris lan. Se state ki pi frape, ok, se state ki pi frape, se state kote ke ki gen plis moun ki, kòmsi m ta di w ke kowonaviris lan plis afekte, se bò isit lan. Pa egzanp, jis maten an, nan deklarasyon gouvènè Cuomo, kote ke li te pale de pou New York gen anviwon 15 mil ka. Ok, gen anviwon 15 mil ka epi genyen 114 moun ki gentan mouri nan maladi sa o nivo de New York. Men sa k sèten atravè lemond se yon bagay ki kite ventèn de milye de ka moun ki enfekte nan bagay sa, ki kite ba konbyen mil 15 a l ap monte de jou an jou. Ki di donk kesyon kowonaviris lan jodi an mwen kwè ke li bay kè kase kèlkeswa w te ti peyi, kèlkeswa w te gwo peyi. Men sepandan, nou menm nan emisyon Gran Deba, nou ap mande moun yo pou yo trè vijilan. Trè vijilan e mete an aplikasyon tout sa ke e tout mete an aplikasyon tout mezi otorite swa nasyonal oubyen isi federal oubyen lokal yo ta kapab di nou pou nou pran. Pa egzanp, moun k ap tande an Ayiti, nou konn an Ayiti se yon peyi ki genyen moun yo ekstrèmeman yo pa nòmalman tande otorite. Wi, yo pa tande otorite, e ki di donk yo pa kwè nan deklarasyon otorite yo. Pa egzanp, e m pral di nou yon ka, e yo revele ke gen 2 moun an Ayiti ki gen ka, ki genyen kowona, e yo di ke Roody Roodboy, epi yo di te gen yon Bèlj ki te genyen l. Men ou konnen kisa Ayisyen yo di? Ayisyen yo di ke se paske Leta ayisyen tande yo pral debloke kòb pou peyi ki genyen maladi sa lakay yo ki fè yo gentan di men ka, yo gentan di yo gen 2 ka, paske 24 èdtan oubyen 48 èdtan avan yo te di ke pa genyen oken, ok, yo te di pa genyen oken moun nan peyi Dayiti ki resanse kòm moun ki ta kapab genyen kowonaviris lan. Se di vwala, men ki nivo ke yon pèp pa kwè nan dirijan li. Ok, men ki nivo ke yon pèp pa kwè nan dirijan li, kote ke yo fè w konprann ke se paske yo tande yo pral bay kòb. Sa vle di ke sa ki trè danjre, ki di ke yo pa pral koute, ok, yo pa pral koute otorite yo nan mezi otorite yo yo pran. Mwen panse ke nou menm, mwen panse ke nou menm, il faut que nou rele moun lakay nou, moun k ap koute mwen la, ki nan plizyè peyi, ki ap gade emisyon sa, mwen m panse ke k ap tande nou la o nivo, aux alentours de Long Island, mwen kwè li veritableman enpòtan pou nou voye mesaj ba moun nou, rele moun yo nan telefòn pou yo mete an aplikasyon mezi sa yo. Pa rete pre moun. Sa vle di toujou respekte distans nou pa rapò avèk moun yo. Sa se trè enpòtan. E toujou mete gan. Jodi a si nou pa ka jwenn gan e nou pa ka jwenn mas, itilize mouchwa. Paske jodi a bagay sa yo, yo ekstrèmeman ra. Yo ekstrèmeman ra. Ismaël Remy nou salye w. Ok, se ekstrèmeman, ekstrèmeman ra kote ke moun pa ka jwenn gan, moun pa ka jwenn alkòl, moun pa ka jwenn yon seri de yon seri de bagay kòmsa ki ta kapab itil moun fè fas avèk kowonaviris lan. Ki di donk, fò nou pran anpil prekosyon, respekte distans yo, pa rantre sou moun, e pa ba moun akolad, pa bo moun. Pa egzanp, kesyon lekòl, pa rantre lekòl. Pa egzanp la, jodi an, m pral eseye fè yon parantèz, se vre ke jodi an tout moun ap di ke politik lan li on hold, Wi, politik la li on hold, m kapab di politik di, men jodi an tou, sa ki enteresan se ke ou kapab fè yon bilan pa rapò avèk leta peyi w, pa rapò avèk politisyen ke w gen nan peyi w, moun k ap dirije peyi w, avèk moun ki ap dirije lòt peyi yo. Pa egzanp, jodi an gen de peyi ki nan, ki pa afekte pa kowonaviris lan menm jan avèk tout lòt peyi. Oke, se paske yo te gen yon politik, pa egzanp, n ap pran lakay nou, Repiblik Dominikèn. Jodi an se nòmal, lòske nou ap pale de fonksyònman peyi, nou dwe gade sou vwazen nou ki tou prè nou. Pa egzanp, an nou pran la Repiblik Dominikèn jodi an, e nou wè ke tout bagay bloke. Tout bagay bloke, peyi an, e tout peyi an mòd lòk, Ayiti an mòd lòk tou. Men jounen jodi a, an nou wè ke si nou ap pran lekòl, si nou ap pran lekòl, nou ap pran agrikilti. Jodi an, menm si Repiblik Dominikèn an mòd lòk, pa rapò a Ayiti, m ap pran 2 bagay. M pral montre w ke kòman nou menm pa rapò a yo, e kòmsi nou pa t janm gen moun ki t ap panse peyi ditou. 1, si nou pran lekòl, jodi an, menm jan avèk Lèzetazini, menm jan a Lafrans, menm jan ak tout peyi devlope yo, jodi an, Dominiken yo, yo ap eseye planifye pou yo fè timoun yo swiv kou yo online. Sa vle di, rete lakay yo, apati de lakay yo, y ap kapab jwenn pwofesè ki ap fè kou pou yo online sou entènèt. Ki nòmal. Sa vle di nou kwè ke jou, o nivo de Lèzetazini, New York prensipalman, nou kwè bagay sa li ap kòmanse dè demen si Dye ve. Dè demen si Dye ve, timoun yo ap lakay yo, devan laptop yo, devan òdinatè yo, apati de lekòl yo, y ap swiv kou a. Oke, y ap swiv egzakteman kou nan klas yo san pwoblèm. Y ap wè pwofesè yo avèk yo. Èske w konprann sa? Men se menm pou Repiblik Dominikèn tou. La, an nou rantre ann Ayiti. Jodi an, jan bagay la ye la, Ayiti lockdown, lekòl fèmen, enben se pa menm bagay. Sètadi jodi an, si viris sa a ap rete pou 1 an, imajine w ke lekòl pral fè 1 an fèmen ann Ayiti e timoun p ap ka aprann anyen nan peyi a. Paske nou pa t gen moun ki t ap panse vè lavan. Nou pa t gen moun ki t ap panse, e kòmsi m ta di w ke pou enfòmatize kesyon edikasyon nou. Oke? Men si jounen jodi a nou gen yon sistèm edikasyon kote ke moun, timoun ap dòmi, ap chita sou wòch lekòl jis jounen jodi a, m pa kwè ke li posib pou nou ap pale de sa ke nou ap pale la. Paske jodi a, enfòmatik, ou wè sa m di w lan la, teknoloji sa a, jodi an, ki nan men tout moun la, jodi an li se yon liks nan peyi Dayiti. Oke? Yon Wi-Fi an Ayiti, yon Wi-Fi, yon Wi-Fi an Ayiti se liks, yon sa mwen yo an Ayiti rele l Wi-Fi, m pa konnen jan yo rele l lan. Entènèt se liks. Konnen byen ke Jovenel gen yon pwomès non teni sou kesyon Wi-Fi a, paske li te di sou Channmas la, y ap ba tout timoun, paske nou konnen Channmas la, li prèske tout inivèsite ozalantou de Channmas. Sa vle di ke, li te di konsa ke lè yon timoun vin etidye, nou kapab di sou plas, sou Channmas lan, li ap gen kapasite pou l gen entènèt gratis. Sa vle di, menm sa se yon pwomès non teni jis jounen jodi an la, èske Channmas la, li gen Wi-Fi ki ki disponib pou timoun. Non, ditou pa. Sa vle di, nan edikasyon, Repiblik Dominikèn, yo ka pran yon brek, men yo p ap kanpe. Lekòl moun sa yo ap toujou kontinye. Oke? Lekòl an Repiblik Dominikèn ap toujou kontinye paske timoun yo y ap swiv kou a sou entènèt. Oke? Timoun yo ap swiv kou a sou entènèt. Men nou menm, lekòl lakay nou kanpe nèt. Sa vle di si kowonaviris lan fè anviwon 7, 8 mwa, sa vle di menm an septanm pwochen, lekòl lakay nou gen dwa pa kenbe. Sa vle di nou gen dwa pa ka ouvri lekòl. Pandansetan dominiken an tou prè nou an, ti dominiken an tou prè nou an, e ti kiben an tou prè nou an, y ap avanse trè byen. Y ap avanse trè byen. Anplis, an nou pran kesyon manje. Jodi an la, Repiblik Dominikèn li gen dwa pral fè pèt nan kantite manje ke li pral gen pou l pwodui, paske li pwodui plis manje, oke, li pwodui plis kantite manje ke pèp li kapab pwodui. Jodi an la, yo kapab pral pèdi anpil kesyon bagay agrikilti, manje, yo pa ka manje kantite manje ke yo pwodui, paske yo pwodui plis, paske yo gen Ayiti y ap bay, yo gen lòt peyi ke yo ap bay. Men, nou menm Ayiti, ki defo ke l pral fè n? Nou p ap ka manje. Sa vle di tout manje pral chè. Le poukwa? Paske nou pa genyen, nou pa t janm gen yon gouvèneman ki te mete nòmalman an aplikasyon sa yo rele yon politik agrikòl ki kapab bay manje, ki kapab pwodui manje pou pèp la manje. Vwala se ke m pran 2 bagay sa yo pou m montre nou ke nou pa ka pa pale de politik lan, paske fason ke nou pral rantre nan batay kont kowonaviris lan, li depan de fason politisyen te mennen bak peyi an pandan 10 an, pandan 15 an ki sot pase la. Pa egzanp, bò isi an, ou wè ke yo ap pale, bò isi a, ou wè ke yo ap pale bò isi a, yo di konsa ke prezidan Trump, nòmalman, li pa t pote twòp neglijans, li te pote twòp neglijans, oubyen li pa pran oserye kesyon kowonaviris lan. Se sa ki ap, se sa ke y ap eseye kritike. Kidonk, sa vle di ke nan chak peyi, gen de dispozisyon ki pran. Pa egzanp, nou wè ke jodi an, dispozisyon ki plis inivèsèl lan, se dispozisyon sa ki gen a wè avèk lockdown nan. Sa vle di tout peyi lockdown, tout peyi fème. Men gen de peyi tou yo pran de dispozisyon ekstra. Pa egzanp, yon peyi tankou Lafrans, oke, yon peyi tankou Lafrans, jodi an la moun nan li genyen nòmalman pou l peye yon amand si yo jwenn li nan lari. Men ak tout sa, yo pa respekte l non. M kwè ke li te pase jiska 4000 moun ki pran amand sa a Lafrans, yo ba yo kontravansyon paske yo pa vle ret lakay yo. Men jodi an, meyè fason yo di yon moun, yon popilasyon, yon leta ka lite kont, yon leta ka lite kont kowonaviris lan, se lockdown. Tout moun rete lakay nou. Pa sòti si w pa bezwen. E Lafrans, yo fè l yon lòt fason, si w ap sòti, ou gen pou monte 24 è davans pou w ale sou entènèt, yo gen yon link ke yo voye ba ou, nou gen li la. Ou ale sou entènèt, epi ou ranpli fòmila, ou ranpli fòmilè a, epi yo ba w otorizasyon pou sòti. E si yo bare avè w nan lari san otorizasyon sa, se tèt chaje. W ap pran kontravansyon. Men kounye a, an nou wè ann Ayiti. Jodi a, youn nan bagay ki pi terib nan peyi Dayiti, se yon kesyon legliz. Se yon kesyon legliz. Al wè ke jodi an la, tout legliz nan peyi Dayiti full ak moun. Sa se enkyetid. Sa se enkyetid. E nou wè ke gen de peyi jodi an, y ap deplwaye lame. Dou Lèzetazini pa epanye sou sa. Nou tande, nou tande e gouvènè New York la ki pale, yo pa ekate posibilite sa ditou pou se ke lame ki fè dè entèvansyon, paske gen de lopital, gen dè zopito mobil ke yo pral oblije genyen, e se lame ki pral genyen petèt pou enstale, paske tèlman lopital p ap ka resevwa moun ankò. Sa vle di se lopital militè ki pral oblije vin pote sekou avèk moun yo. Gen de pwojeksyon ke yo fè. Gen de pwojeksyon ke yo fè, o kantite de moun ki pral genyen ki ta kapab enfekte nan sans sa. Men sèlman sa yo di, se ke nou menm jèn avèk timoun, nou kapab toujou enfekte kowonaviris lan, men nou transmèt li trè fasil ba lòt moun. Sa pa vle di ke nou p ap mouri, men lè jèn yo pli rezistan pa rapò o vye. Pa egzanp, vye yo lè yo genyen l, se fasil pou yo mouri. Pa egzanp, an Frans, an Itali, yo rive nan yon sitiyasyon kote ke ki moun, se doktè k ap di ki moun ki priyorite pou gen lavi. Ok, plizyè fwa gen de moun k ap mande ke èske se nan yon rèv ke yo ye? Paske vwala, vwala kisa ke mond lan ye jodi an. Ok, vwala men ak kisa ke nou ap fè fas jodi an. Sa vle di, pli de kesyon politik, pli de kesyon zam nikleyè, pli de kesyon Iran, pli de kesyon Kiba, pli de kesyon Venezuela, pli de kesyon Larisi, Nòt Korea, bagay sa yo pran brek. Jodi a se yon kesyon de sante moun. Ki peyi, ki dirijan ki peyi ki te gen yon politik ki te wè avèk lavi moun? Se sa ki ap gade jodi a. Dou, nou antre toujou nan peyi nou, an Ayiti, nou genyen, nou genyen e Noël kanmenm ki ap eseye enfòme nou la sou sa ke nou ap pale a. E gen yon sèten pastè Marcena sou wout Frè, kote ke selon Noël, ki jwenn arestasyon li, kote ke yo arete mouche poutèt li pa respekte konsiy jodi a. Sa vle di, misye antre anndan legliz, li al adore. Nou t ap tande pastè Mackenson, e ki te di li menm li ka geri kowonaviris. Ou konprann? Vwala nan ki nivo, e m te di w sa dimanch lan, samdi dènye, te gen yon pastè ki te sou yon radyo nan sid, Radyo Makaya, nan yon emisyon ke yo rele, ki rele Politik pa m, kote misye li t ap pale de Som 91, mete Som 91 sou nou. Bon, nou menm jodi an, anvan nou resevwa Doktè Roland, e nan emisyon Gran Deba, men kisa ke nou ap di w pou w fè. Ok, men kisa ke pou nou ap di ou pou fè kòm konsèy. Nou te di l deja, nou pa ka di w men ki medikaman pou nou pran, kontrèman avèk yon seri de moun ki di moun yo pran lay, pran sitwon, pran sesi, pran bò isit, pran bò lòt bò. Bon, nou menm, nou pa nan domèn sa a, sèlman sa ke nou ka di w, nou kapab retransmèt ou ankò sa ke otorite federal e lokal yo di ou kapab pran. Yo toujou di gade distans nou. Yo di se 2 mèt, gen ki di se mèt 50, gen ki di se 2 pye. Sa ki enteresan, gade yon espas pa rapò avèk moun ke w ap pale. Pa bo moun, sa vle di pa kiss, pa anbrase moun. Rete lwen tout moun. Lè w ap soti, make sure ke ou pote mask. Gen moun ki di yo pa wè ki rezon moun yo pote mask lan. Ou pote mask la, yo di se lè ke ou pre moun ke w ap pale avèk moun. Men lè w nan lari, yo di w pa bezwen mete mask lan, paske ou pa ka pran l nan lè la. Se sa ke yo di. Men, evite, oubyen kon di moun yo konn di l, prekosyon pa kapon, otan de fwa ke w kapab pot mask ou tout lajounen, pote mask ou tout lajounen. Gan, ou kapab mete gan nan men w. E gen moun ki itilize gan deyò lè yo antre nan machin yo, yo kondwi a machin yo avèk gan, lè yo soti anndan nan yon store, yo sot touche yon pil bagay, aprè sa yo vini yo kontinye kondwi machin yo avè l. Si w fè sa, mwen m konseye w, avan w desann machin nan, gen yon ti alkòl, pa lave men w, lave men w, lave men w, pase men alkòl la nan men w, oke, paske ou ta dwe kite gan menm kote ke w ap rantre nan machin nan. Se sa ke nou ka di w. E si gen moun ki enfekte pa bagay la ki nan menm kay avè w, pa izole l. Ayiti menm, moun ki gen maladi an, nou pa bezwen izole moun nan. Lè m di izole a, pa meprize l. Jwenn yon chanm nan menm kay lan pou moun nan, mete li nan chanm lan, toujou pale avèk li, pran swen li nòmalman. Sèlman lè w ap apwoche l, mete yon mask, mete gan, mete mask pou li tou. Oke, mete mask pou li, mete gan pou li tou. Oke, men li pa vle di kòmsi n ta di w moun nan gen maladi a fò nou kite l, fò nou abandone l, fò nou pa pale avèk li. Non, li pa posib. Nou, moun nan gen dwa rive menm nan yon moman li bezwen soti deyò pou li pran lè. Pa egzanp, Ayiti, ou kapab mete moun nan deyò pou li pran lè. Li gen dwa chita anba yon pye mango, oke, l ap rilaks li. Ou konprann? Lè w ap touse, mete men w anba bra w lè w ap touse. Nou menm nan Gran Deba, se jan de prekosyon sa yo ke nou ka di w pou w toujou pran, paske nou menm nou pa an mezi vrèman pou nou di w pran medikaman. Sèlman, lòske, men yo di ki siy, men ki siy ke w kapab genyen, ou kapab santi si ke ou genyen kowonaviris. Yo di siy yo, se kisa yo ye? Ou kapab, depi w ap touse, ou gon tous sèk, ou gon lafyèv ki byen cho sou ou, oke, ou gon lafyèv ki byen cho sou ou, ou gon tous ki sèk, ou santi ke souf ou kout, oke, enben lè sa, apati de lè sa, kòmanse chèche chimen lopital, paske yo di se pa yon maladi ki fasil ditou, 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 se pa yon maladi ki fasil a respire, lè w pa ka respire, se yon maladi ki ekstrèmeman di. Lè sa, chèche chimen lopital. Men, doktè a te esplike nou dimanch lan poukisa k fè yo mande ke otomatikman lè moun nan li kòmanse wè sentom yo, li pa bezwen vin lopital. Se paske gen de moun ki pi grav ki rive nan stad respirasyon, ki pa ka respire, moun sa yo ale lopital. Sa vle di ke lòske w gen maladi a lakay ou, yo di sentom lan, pa egzanp, anpil moun k ap tande m la mezanmi, pa di w pa enfekte. Ok, tout moun k ap tande m pa di w pa enfekte. Paske se lan 2 semèn yo pral wè ki kantite moun ki enfekte apati de lè maladi sa li te rantre nan peyi kote w ap viv la. Sa vle di nan peyi kote w ap viv lan, ou gen dwa di w pa enfekte, ou gen dwa di w pa enfekte, men yo di w pa ko kouri di sa, paske ou pa konnen ki moun ou an kontak avèk li ki te an kontak avèk yon moun ki genyen l deja, e otomatikman ou genyen l, li p ap fè efè sou ou, li ap pran yon ti tan kanmenm avan menm ke ou genyen, ou santi sentom lan. Wè, w ap pran yon ti tan pou w santi sentom lan. Yo di se 14 jou. E sa fè, yon moun ki gen maladi an ki santi sentom lan, li mete li de kote e jiskaske pou li wè egzakteman èske li genyen sentom sa aprè 14 jou. Se sa doktè yo, yo menm ke yo di. Kididonk, nou menm nan peyi Dayiti, jan m t ap di l talè a, gon kesyon de legliz. Jodi a, tout moun kwè lapriyè ka fè tout bagay. Tout moun kwè se legliz la pou yo ale pou yo priye. Tout moun kwè fò yo fè jèn 6 pou 6 legliz la pou yo kapab chase kowonaviris lan. Kite m di nou, Tout malad Bondye, Jezi Kris te geri sou tè sa a, li te di yo se efò yo ki geri yo, avèk lafwa yo. E li te toujou di yo fè yon efò. Menm Laza, l ap reveye lan tonm lan, li di Laza, leve. Li pa t al foure men l rale Laza met deyò lan tonm lan. Li di Laza, leve, soti. Laza soti. Wi, Laza leve, l soti. Fanm lan l geri, ki te gen pèt de san an, ki sa l di li? Li di l, fanm lan fè anpil efò avan pou l touche ke rad Jezi. Jezi di l, lafwa w geri w. E nonm lan ki te chita a, ki pa t ka geri a, li te oblije rele, Jezi, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Jezi mande l kisa l vle, l di l fè m wè. Bondye fè l, Jezi Kris fè l wè. E l di se lafwa w ki geri w. Sa vle di jodi an, se pa ale nan tanp lan ki pral fè kichòy pou ou, men se lafwa w genyen an, se li menm ki ap ba w rezilta. Yo mande nou chita lakay nou, pa ale legliz, oke, pa ale lekòl, rete lakay nou. Pa al nan gagè, pa al nan rara, pa al nan restoran. Chita lakay nou e se meyè fason pou nou evite pran maladi sa a ki se maladi kowonaviris lan. Nou ap vini, nou ap pran yon ti kout poz, nou ap vini nou pral pran kontak avèk Doktè Roland e avèk li depi Mawòk, nou pral eseye diskite, kite nou di w ke lè nou sot Mawòk, n ap tou rantre Lafrans e aprè Lafrans, n ap rantre Brezil avèk zanmi nou Jean Terzier ki pral di nou kòman sa ye nan peyi Brezil. Men lespwa, fò w di yon mo. Peyi a pa pou vann ni pou fè kado. Rosie, ahan, Jazz Malala, ahan. Ebyen lespwa fò w di yon mo. Alo Takin! Bass Bless. Pale avèk yo, pale avèk yo. Ahan. Men se yo menm ki lage pèp la lan tchouboum sa, manman mwe. Men se yo menm ki lage n nan katchaboumbe sa, Rosie chérie. Men se yo menm ki lage pèp sa, manman mwe. Pèp la, si nou vle gen lapè, rele aba kidnapè. Fò n di aba kadejakè. Aba yo, aba yo. Alo, mesye Roland, kòman nou ye? N ap boule, n ap boule trè byen. N ap boule trè byen. Bon, nou kontan gen w avèk nou nan emisyon Gran Deba aprèmidi an, e nou konnen w se yon fanatik emisyon sa a, ou pa janm pa branche, e w ap viv o Mawòk. M toujou la, wi. E kòman ou ka di nou, kòman sa ye o nivo Mawòk, antanke yon medsen, m panse ke sa li nan domèn ou kanmenm. Kòman sitiyasyon sa a ye o nivo Mawòk? Enben, o Mawòk, bagay la kòmanse ap devlope seryezman. Ou konprann? Gen anpil ka nan chak vil yo, gen anpil ka k ap fèt. Pou le moman, bagay la ap devlope seryezman, en. Donk, malgre tou, Mawoken pran yo pran de bon desizyon. Y anpeche moun sòti, di pou ann fè tout moun ret lakay ou, tout bagay fèmen, sinema, e tout bagay kote pou moun te konn ale manje, restoran, tout bagay fèmen. Moun pa sòti lan lari a. Wi, jodi a se Pa menm gen taksi pou mennen w yon kote, yon kote a lòt. Tout bagay bloke. Yon moun pa gen dwa kite sòti yon vil pou ale lan yon lòt vil, lan vil ou ye a, e la pou rete. Ok, ok. Sa vle di sa se mezi sa e otorite mawokèn yo pran e vi, men konbyen tan sa genyen e Mawòk e nan konbyen tan ke yo rive nan nivo sa? Eske se te touswit apre yo te pran nouvèl oubyen yo te resanse yon ka oubyen se pandan yo vin kòmanse ap anrejistre plizyè ka yo pran mezi sa? Non, non, sa yon bagay ki gen yon semèn. Se yon ka ki te rive, ki te vin de leksteryè, de la Frans, yon moun ki te vini, epi yo twouve ke misye malad. Ok. Donk, depi lè sa a, Mawòk pran desizyon, li bloke tout rapò avèk tout peyi yo, pa gen avyon, anyen, moun pa vini. Depi lè sa yo pran desizyon. Men lè yo gade bagay la kòmanse ap devlope seryezman, kounye a yo anpeche menm tout moun, tout moun pa al nan travay, ou pa al lekòl, ou pa sòti, tout moun ret lakay ou. Ok, men èske ou panse ke, oubyen èske ou wè ke popilasyon mawokèn nan, yo se moun yo tande, yo kopere avèk otorite yo, e yo pa fè tèti, yo pa al nan restoran, yo pa sòti reyèlman, yo rete lakay yo? Wi, yo rete lakay yo. Yo respekte tout sa otorite yo di, Yo pa al travay, yo pa al lekòl, dayè yo pa fouti ale lekòl, lekòl yo fèmen, restoran fèmen, tout bagay fèmen. Ok, ok. Donk yo pa fouti sòti. Kote yo prale, yo pa gen kote pou yo ale, paske yo oblije ret lakay yo. Yo oblije ret lakay yo. Pa gen kote pou ale. Wè. Byen, ou menm antanke yon medsen, ou lòt bò a lontan, e èske Mawòk se yon peyi ki gen yon sistèm sante solid, nòmalman, ki kapab fè fas avèk kowonaviris sa a, e nou wè ke menm peyi pli devlope yo jodi an, e yo gen kè kase? Wi, Mawòk gen mwayen, yo gen mwayen pou lite kont bagay sa a. Ou wè li? Ok. Yo gen, bon, byen si pa kou wè an Frans, Etazini, men kanmenm yo gen mwayen, yo kapab lite kont li. Ok. Men fason pou lite sa, se pa tèlman enfrastrikti pou genyen non. Se moun yo ki pou deside pou yo lite kont bagay la. Se yo menm ki pou pa fè sikile viris la, konprann, youn anfas, youn atravè lòt. Konprann? Ok. Se yo pou pran desizyon pou yo rete lakay yo, paske viris la pou kont pa li, li pap sikile pou kont li. Se moun k ap fè l sikile. Donk, si w rete yon kote, ou pa sikile, donk viris la pap sikile tou. Donk, moun yo konprann sa, tout moun ret lakay yo, konprann? Donk, wè. Wè, sa vle di, daprè ou menm, meyè fason jodi an, meyè fason jodi an pou yon peyi pwoteje tèt li avèk kowonaviris lan, se pa yon kantite lojistik sanitè pou l genyen. Non, pa tèlman, pa tèlman. Sa w bezwen, se moun yo pou konprann ke se yo menm menm k ap fè viris la sikile. Ok. Donk, pou anpeche viris la sikile, se rete yon kote, pa sòti, ret lakay ou. Wè li? Wè. Si pa egzanp ou oblije sòti al regle yon bagay, reste a distans, a plis d'un mètre de chak moun. Pa touche moun, pa pale, pa, ou ka di bonjou, men a distans. Ok. Konprann? Pa apwoche, pa bay lanmen, pa, konprann? Ok. Pa anbrase pèsonn. Sa vle di sa se meyè fason ou di pou yon moun, pou yon peyi pwoteje tèt li. Sa vle di ke fò popilasyon an. Menm si w gen okenn enfrastrikti, gade Itali. Malgre tou Itali, enfrastrikti li, e Lafrans, malgre enfrastrikti yo, yo nan gwo pwoblèm. Wi. Wi. Wè. Men kounye a la, men moun yo ap di ke kesyon ret lakay la ankò jodi an, e li poze yon pwoblèm. Pa egzanp, m t ap pale sa talè nan entwodiksyon emisyon an. Lè nou pran yon peyi ki vwazen nou, tankou Repiblik Dominikèn jodi an, ki deside fèmen fwontyè li lòk, menm jan avèk tout peyi, men pral gon enpak, gon enpak. Pa egzanp, ann pran edikasyon jodi an, yon timoun ki an Repiblik Dominikèn jodi an, malgre lekòl fèmen, men yo ap fè plan pou yo tout ti dominiken jwenn klas yo apati de entènèt online, menm jan avèk isi Ozetazini. Men, an nou wè lakay nou Ayiti, nou pa nan nivo sa a. Men gen moun ki di ke gen yon lòt kote li poze yon pwoblèm ankò. Li poze yon pwoblèm pa rapò avèk manje. Pa rapò a manje. E Ayiti nou konnen ke peyi a lòk, e Repiblik Dominikèn fèmen fwontyè. E gen moun ki poze ke èske pou konbyen tan yon moun kapab rete lakay ou lòske ou pa gen manje pou manje? Wi, la a se yon lòt pwoblèm. Sa se yon pwoblèm de, wi, se yon pwoblèm ke nou pa konn kòman pou rezoud li. Se Leta pou ta twouve yon solisyon pou fè pwodui antre an Ayiti epi pou distribiye l bay moun yo. Men moun yo yo menm, yo pa fouti fè anyen. Sa w ka fè? Menm si w sòti lan lari a, sa w pral fè? Ou pral sòti pou manifeste, pou fè yon seri bagay, nou pral fè foul, enben se lè sa a viris la pe tiye tout moun. Wi, paske jodi a lè nou ap gade la, lè nou ap gade kantite moun ki gentan mouri nan mond lan la, e li anviwon 14 366 moun ki gentan mouri nan mond lan, e gen anviwon 328 mil moun e plis ki enfekte pa kowonaviris lan. Ki di donk ke jodi a la, pi gwo pwoblèm lan, e èske w ka enimere pou nou kèlke prekosyon ke moun yo ka pran antanke yon doktè ayisyen, e nòmalman ou enfòme de prè de sitiyasyon an an Ayiti, ki mesaj ou kapab lanse pou pèp ayisyen ke nou konnen ki se yon pèp tèti? Bon, premye bagay pou yo fè, fò yo konprann ke se yo menm menm k ap fè viris la sikile. Donk, pou viris la pa sikile, rete lakay ou. Pa sòti. Pa sòti. Premye bagay la. Paske se ou menm k ap sikile viris la bay moun. Ou ka genyen l, ou pa konnen si w genyen l. Men, lè w sòti, w ap pe pale a moun, w ap bay moun lanmen, ap bo moun, w ap fè, w ap sikile viris la. Donk, premyè dè choz, se reste a distans. Reste lakay ou, premyèman. Dezyèmman, ou pa bay moun lanmen, ou pran yon distans de plis d'un mètre a tout moun. Ou konprann? Ou pa ale lan kote k gen foul, ou rete lakay ou, Ou konprann? Vwala, se sa sitou pou fè. Se sa sitou pou fè. Bon. E èske o Mawòk genyen yon kominote ayisyèn ki entans, ki gen anpil moun? E si wi, èske ou gen dè enfòmasyon, gen de moun nan kominote ayisyèn laba ki ta enfekte oubyen ki ta, m pa konnen, e de kowonaviris la, ki ekspoze? Eben, o Mawòk la, sa k genyen, gen etidyan ayisyen. Se de jèn etidyan ki la, ou konprann, ki ap viv lan site inivèsitè. Donk yo menm yo gen pwoblèm paske lòtrejou, yo ekspilse tout moun de site inivèsitè yo. Tout Mawoken yo fè rantre lakay yo, al jwenn lan fanmi w, men Ayisyen yo menm yo pa gen kote pou yo ale. Waw. Donk yo oblije kite yo lan site a. Men, ok, yo lan site a, e èske leta mawoken yo, èske leta Mawòk fasilite pou yo jwenn, m pa konnen, jwenn sa yo gen pou yo sèvi antanke moun? Wi, yo ba yo ti mwayen, yo ba yo ti mwayen pou yo ka degaje yo, ou konprann. Donk lefèt premyèman ke yo pou kont yo kounye a, yo pa anpil, donk tout lòt etidyan yo met deyò, donk kounye a yo ka dispèse un petit peu anndan an, nan site a. Bon, nòmalman, bon, nou kapab di a quelque chose de malheur. Bon, byen antandi, lefèt ke vin gen mwens moun sou kanmpous la, sa fasilite ke yo mwens ekspoze kanmenm. Wi, wi, mwens ekspoze, wi. Yo mwens ekspoze. Wi. Enben, ok, mesye Roland, nou di w mèsi, doktè, e lefèt ke ou te ban nou yon ti tan nan emisyon aprè midi an. Antouka, m swete ke Ayisyen yo, ou konprann, bagay la ap difisil pou yo anpil. Men an fen kont, se chak moun pou pran konsyans. Ok. Pou l konprann ke se li menm k ap fè bagay la sikile. Donk, pou l pa sikile li, fò l rete yon kote trankil, rete avèk fanmi w, hein, evite sòti deyò, si w sòti deyò, rete a 1 mèt de tout moun, hein, pa ba moun lanmen, epi lè w sòti, chak fwa w sòti w antre lakay ou, lave men w byen lave, paske lè w sòti w ap touche bagay, w ap touche yon seri de bagay ki ka gen viris sou yo, ou konprann? Ou pa janm konnen. Donk, lè pou w antre lakay ou, lave men w byen lave, ou konprann? E de tanzantan lave men w, paske w ap touche yon pwaye pòt, nenpòt kote w ka, men w ka kontamine. Dakò, sa vle di ke moun yo pran dè prekosyon, jan w di l lan, se ke meyè fason pou yo pwoteje tèt yo, oubyen yon leta peyi ka kapab mete pèp li an sekirite, se kontwole popilasyon l pou li pa soti. Bon, nou konnen an Ayiti, se sèl lapolis, se sèl lapolis ki genyen. Nou wè Lèzetazini pa ekate posibilite. Wi, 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 men an Ayiti, ou pa ka konte sou lapolis. Ou pa ka konte sou yo. Bon, ou pa ka konte sou lapolis, men peyi ki gen lapolis solid, tankou peyi Nouyòk ki gen yon polis ki solid, men yo menm yo pa ekate posibilite pou yo rantre e pou lame ta kapab deplwaye nan plizyè vil. E jodi a la an Ayiti nou menm, bon, si nou gen yon polis ki pa kapab reponn avèk sa, e ki pou aplike, pou fè mezi yo aplike, paske, men yo poze gwo aksyon, wi, pa egzanp, jodi a la m tande yo arete, selon kolaboratè nou Nwèl, e nou wè sou entènèt la tou, yo arete yon pastè maten an ki ouvri pòt legliz li, ki ap adore a fidèl li. Oh la la, wi. Yeah, men yo arete misye, yo arete misye. Ta... Misye merite arete l, misye merite sa. Yeah, yeah, paske. Yon nonm konsa ki lan pozisyon konsa, de konprann ki responsabilite l lan sosyete a. Se li an premye ki pou te di moun yo ret lakay nou. Bon, nèg yo pa chome, nèg yo pa chome. Paske Bondye pa ba l dwa sa pou l pa fè sa l ap fè a la. Bondye pa ba l dwa sa. Non men, bon nèg yo di w se Bondye, nèg yo di w e se sèl priyè ki ka chase kowonaviris la wi, doktè Roland. Ah wi, donk se egzakteman, l ap mani, li l ap twonpe moun yo. L ap twonpe moun. Li konnen byen se twonpe l ap twonpe moun yo. Antouka, gen anpil konsa ankò, gen anpil konsa, m t ap tande pastè, kòman misye rele m kwè, pastè Anèl, e ki t ap fè menm bagay sa tou, ki t ap fè menm bagay sa tou, ki t ap eseye di moun yo l ap sanksyone tout moun ki pa vin legliz pou kowonaviris, s on mank de lafwa. Wi, Bondye pa di sa, hein. Bondye di pwoteje tèt ou anvan. Pwoteje tèt ou avan. Pwoteje tèt ou, wè. Dakò, yo arete, e ta sanble yo arete yon moun, yon lòt, tout moun ki konn Channmas, sa vle di Piyay Makèt, ta sanble, sou tout rezèvasyon ke yo ta arete pwopriyetè Piyay Makèt la. Se sa. Se travay leta. Se travay leta. Moun ki pa vle konprann bagay la, arete yo kareman. Trè byen. Mèsi mesye Roland. Mèsi doktè. A la pwochèn. Mèsi bokou. Ale, a la pwochèn. Mèsi. Byen kontan n fè yon ti pale. Byen kontan m salye tout moun, hein. Dakò, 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 dakò. Dakò. Bye bye. Bye. Bye bye. Wi. Hello, Woodson. Wi, e jan nou di l la, se te avèk nou doktè Roland Agénor, e li menm ki ap viv nan peyi Mawòk, ki t ap di nou egzakteman kòman sitiyasyon an ye e o nivo Mawòk, e se toujou menm sitiyasyon an, tout peyi e an lockdown la, sa vle di ke pa genyen okenn posibilite ditou, ditou, ditou pou moun pran lari. Pou moun pran lari, yo mete tout moun, tout moun rantre anndan lakay nou. E selon sa doktè a di nou, e se pa sèl doktè a, e tout moun jodi an reyalize sa, menm Lachin jodi an ki arive genyen yon minimòm de kontwòl sou kowonaviris lan, meyè fason pou kowona a pou li limite, se pèp la k pou limite l. Se popilasyon an ki pou limite l, kèlkeswa, sa vle di ke ou pa bezwen yon gwo enfrastrikti sanitè pou fè fas avèk kowonaviris lan, men sa k sèten ou dwe genyen trè byen yon pèp ki tande, yon pèp ki koute, lòske ou di yo fè silans, ou di yo rantre lakay yo, pa soti pou yo pa soti. Lafrans eseye l, yo pran dè mezi drastik pou sa, e nou wè ke Lèzetazini, yo mete sa an aplikasyon nan jou ki ap vini yo la. Nou prale an Frans, nou prale an Frans avèk zanmi nou, e Harry, e nou tande nan ki sitiyasyon Lafrans ye, nou tande nan ki sitiyasyon Lafrans ye e nan ki sitiyasyon Itali ye, san dout. E zanmi Harry, li sou liy lan, li ap viv an Frans. Zanmi m kòman nou ye? Ou nan emisyon Gran Deba. Mèsi lefèke w mete w disponib avèk nou. Avèk ou nou pral wè ke kisa otorite fransèz yo fè e nou menm an Ayiti, kisa ke nou ta dwe fè tou pou anpeche kowonaviris lan. Kòman ou ye Harry? Wi bonjou Martinez, map salye tout moun kap koute radyo a. Donk la e an Frans depi samdi 14 mas, anfèt otorite yo te pran desizyon pou konfine popilasyon, sa vle di pou mete popilasyon an karantèn e yo te pran yon seri de mezi pou sa. Men nan landemen ke Anfèt, prezidan fin fè diskou pou l mande tout moun rete lakay yo, donk yo te wè nan landemen dimanch, pil moun te pran lari, sa k t al nan pak, sa k t al sou plas, eksetera. Donk, yo te pran mezi nan landemen pou durcir mezi yo. Donk, yo te mete amann 135, 35 ewo oparavan pou yo te fè pedagoji avèk popilasyon pou yo aprann yo respekte mezi yo. Men apre, yo te vin moute sanksyon an a 135 ewo. Men menm nan landemen an tou, anfèt, gen yon seri de Parizyen ki te pè konfinman an, paske ou konnen Pari, gen yon seri de apatman 12, 9 mèt kare, donk li difisil pou yon seri de moun k ap viv nan 12, 9 mèt kare, fè 2 semèn pa sòti nan konfinman. Gen yon seri de pil Parizyen ki kite Pari k al nan yon seri de pwovens. Donk, pandan y al nan yon seri de pwovens lan, donk yo toujou pa respekte ansanm de mezi gouvènman an pwopoze yo. Donk, yo ap mache al nan plaj. Donk, sa ki al fòse otorite vil sa yo kote y ale a pran yon seri de lòt mezi. Sa vle di tou yo mete kouvrefe, ogmante amand yo, donk pou yo kapab fòse moun yo respekte mezi yo. Sa vle di Harry, sa vle di Harry, e moun ki t ap viv Pari, e lè tansyon an kòmanse monte, lè yo kòmanse wè yo pa an sekirite, swa pa rapò avèk nan kay y ap viv jan w di an, yo oblije ale nan lòt vil sa yo. Se sa? Donk, kite Pari a, se, anfèt, yo, anfèt, yo, nou, anfèt, nou entèprete l tankou yon mank de sivilite. Paske, imajine w, Pari se yon, Pari nan Ildefrans, Ildefrans se premye fwaye de epidemi an an Frans. Ok, ok. Sa vle di, bon, se moun sa yo ki kite Pari an l ap fè. Nonb de ka yo ap ogmante. Donk, jounen jodi a la, nou nan 16 000 ka. Gen 7 240 moun ki lopital. Pami yo gen 1746 ki grav. Donk la, kounye a sa otorite yo ap gade pou yo fè, se kòman oubyen èske l posib pou yo deklare yon konfinman total. Donk, jodi a la, gen yon gwoup de sendika medsen ki te sezi Konsèy Deta. Anfèt, Konsèy Deta sa li ye, se yon enstans ki la pou li konseye palman, konseye gouvènman an, lè y ap pran yon seri de lwa, seri de dekrè, pou l konseye yo e oryante yo oubyen tranche lè gen konfli. Donk jisteman, anfèt, gwoup medsen sa yo te mande pou gen yon konfinman total. Donk, Konsèy Deta li tranche, li di li pa dakò avèk konfinman total la. Men li pwopoze gouvènman pou li klarifye, anfèt, ou konnen, anfèt, nan ansanm mezi Macron te pwopoze yo, anfèt, te gen yon seri de flou. Pa egzanp, Macron mande pou moun yo rete lakay yo, pa sòti, men l mande pou y al travay. Donk, sa vin kreye yon sòt de flou e li bay moun yo posiblite pou yo sòti, si yo ka al fè spò, yo ka al achte. Donk, ou konnen yo pa ka mande moun yo pou yo pa al achte paske gen yon seri de moun ki. Wi, bon, gen de seri de pwodui fò yo jwenn yo nan makèt, fò se nan makèt pou yo al jwenn yo. Donk jisteman, akoz de sa, e Macron tou li pa vle fèmen ekonomi peyi a tou, donk fòk gen yon seri de endistri k ap mache, sitou yon seri de endistri k ap pwodui kesyon manje, k ap pwodui kesyon materyèl medikal, tankou gan, tankou solisyon idwoalkolik. Donk, yon seri de materyèl ki enpòtan e nesesè a la vi. Ok, yeah, pou kominote a. Alò, bon, kounye a, ban m poze yon kesyon e la, paske èske an Frans, jodi a, e pa rapò avèk Itali, jodi a, ki genyen yon enkapasite pou li absòbe kantite de moun ki ap rantre nan lopital yo, vin gen yon karans de kabann an Itali. E èske sa li prezante Lafrans tou? Èske yo detèmine laj moun, pa egzanp, si w rive w gen 78 an oubyen w gen 45 an, kilès moun ki gen priyorite? Èske an Frans osi yo mete anfaz sou kesyon sa? Alò, ki tip de moun ki priyorite nan lopital yo? Donk, avan m reponn ou kesyon, fò m di w tou, anfèt, pandan epidemi an te deklare an Chin, donk, anpil medya fransè, donk, yo te panse maladi a se te yon jwèt. Donk, lè Lachin konfine tout moun, donk, prèske tout medya an Frans t ap kritike Lachin, se yon peyi kominis, donk, se sèlman Lachin sa ka rive. Ok. Donk, kounye a, sa anpeche yo, donk, pran des mesures de prévoyance pou, depi o debi, pou yo te reflechi sou kòman yo pral jere kriz pa yo a. Ok. Donk, sa k ap rive an Itali a, donk, fò n di tou, Itali se yon popilasyon kote majorite moun yo se de moun ki, se yon popilasyon ki vyeyi anpil. Sa vle di se yon seri de popilasyon kote majorite moun yo se de moun ki 50, 60, 70 an. Ok, ok, ok. Donk, majorite moun ki, anfèt, ki kontakte epidemi an an Itali e ki mouri, se yon seri de moun ki depase 60 an. Ok, ok. Ou ki gen yon seri de sentòm, swa pwoblèm respiratwa, yon seri de lòt maladi. Ok, ok. Men, jan sa ye nan tout lòt peyi yo, donk jèn yo toujou pi rezistan avèk maladi a. Wi. Èske sa vle di, èske sa vle di an Frans, èske sa vle di an Frans, e pa gen pwoblèm e kabann lopital la, li poko vrèman prezante? Wi, jisteman, jisteman, m ap vin sou sa avè w. Donk, menm Itali, donk, kapasite Itali pa rapò a Lafrans, se vre, an nonb de li disponib pou nonb dabitan, donk se vre, li mwens. Men, an Frans tou, jounen jodi an, pwoblèm nan, li kòmanse poze. Ok, ok. Enfimyè yo kòmanse rive nan yon stad kote y ap reflechi ki, anfèt, ki moun pou yo priyorize, kiyès moun ki deside viv, kiyès moun ki deside mouri, paske yo rive nan yon kapasite, nan yon nivo, yo pa ka absòbe nonb de moun k ap rive sou yo. Donk, jounen jodi a, kòmanse jwenn yon solisyon pa rapò, paske gen Almay, ou konnen Almay, Laswis, gen Liksanmbou ki plizoumwen pataje fwontyè avèk Lafrans. Ok. Ki kòmanse pwopoze yo, e, donk pou yo pran kèk pasyan pou yo. Donk, gen Lalmay ki pran 6 jodi an, gen Laswis ki pran 2, Liksanmbou ki pran tou. Donk, gen lame a tou ki mobilize nan kesyon epidemi an, ki ap konstwi de lopital militè. Donk, ki mete tout dispozitif li an plas pou ede gouvènman an konbat kesyon epidemi an nan, lè pa egzanp, sou Pari gen lopital yo kòmanse ankonbre, donk yo transpòte yo swa nan dè avyon militè ou sou bato pou ale nan lòt rejyon ki poko gen yon afliyans, ki ankò an mezi pou absòbe moun ki Moun ki gen, moun ki enfekte yo. Moun ki. ki enfekte yo. Dakò. Kididonk, ki enfòmasyon ou genyen sou kominote ayisyèn nan ki ap viv sitou a Pari? Èske nou genyen, nou anrejistre de ka? Èske pa gon diskriminasyon pa rapò avèk yo lè yo rive lopital, yo priyorize fransè? Oubyen èske pa gen sa? Donk, anfèt, an Frans jiskaprezan, pa genyen, anfèt, tout kesyon de priyorite yo bay pasyan yo, malad yo, se pa rapò avèk laj. Pa egzanp, si yon jèn rive nan nivo reyanimasyon pa rapò avèk yon moun ki aje, donk, y ap kalkile eta de moun yo, si moun ki aje a li nan yon eta pi kritik, donk y ap priyorize moun ki jèn nan sou li. E konsa tou, si moun ki jèn nan tou li gen yon plis sentòm tou, li gen lòt maladi respiratwa oubyen ki lòt maladi ki agrave ka l pa rapò avèk moun ki ki anfas li a. Moun ki aje a, donk y ap priyorize moun ki aje a. Paske nou, yo konstate gen de ka de moun 90 an, 70 an ki rive geri malgre yo te atrape maladi a. Donk jiskaprezan poko genyen ka de rasis, de moun ke pou yo neglije bay swen pa rapò avèk nasyonalite yo, koulè yo. Ok. Pou kominote ayisyèn nan, donk, ou konnen nou fèmen anndan kay, nou pa sòti, donk nou pran de nouvèl nan telefòn, de donk rimè k ap sikile sou rezo sosyo, men se pa de bagay ke nou rive konfime. Nou kapab verifye. Pa egzanp, jodi an sou telefòn mwen, anfèt, gen yon zanmi mwen ki voye yon mesaj ban mwen ki ap, anfèt, mesaj la di gen yon pastè ki ta atrape maladi an, ki ta mouri lakay li pou kont li, e ke gen de kominote pannkotis kote maladi an li ta vrèman ap fè de ravaj, men nou pa vrèman an mezi pou nou konfime. W ap pale de yon pastè ayisyen la, men ki pa konfime. Wi, yon pastè ayisyen. Ok. An Frans, wi. Ok. Anfèt, se yon enfòmasyon mwen, anfèt, se yon mesaj k ap sikile sou rezo sosyo, men mwen pa vrèman an mezi pou m konfime w si se vre e si se pa vre. Men se yon enfòmasyon ki posib. Dakò, dakò. Wi bon, li posib paske e nou wè ke e sitou nan kategori yo di n nan, sa vle di ke yo pale de pastè e jodi an nou wè ke pastè ayisyen m pa konnen si yo gen lafwa pase tout pastè ki egziste sou latè beni oubyen yo ta kapab gen yon lòt bagay dèyè tèt yo, se de moun yo ki inyore de mezi prevantiv pou kèlkeswa maladi a. Sa vle di, se de nèg yo ki ba tèt yo mezi, ki ba tèt yo misyon ke yo ka fè tout bagay, yo ka geri tout maladi. E sesi, nou pa di pouvwa Bondye a pa rive la, paske nou menm, e nou kwè sa Bondye ka fè, men nou kwè ke tou Bondye pa di w pou w mete li aleprèv, ou wè malè a epi pou w al lage kò w nan malè a sou pretèks ke w konprann ke li pral retire w nan malè a. Bon, jisteman, ou konnen Ayiti se yon peyi kote, donk, medsin tradisyonèl la, kesyon relijye a, li trè fò. Donk, Ayiti, akoz ke ou konnen kesyon medikal la, medsin oksidantal la, li pa vrèman ateri ann Ayiti. Donk, moun yo, lè yo malad, youn nan premye reflèks yo, se kwayans relijyez yo, yo konte sou li an premye. Donk, ansanm de kwayans sa yo, lè moun yo vwayaje, lè moun yo migre, yo pa kite l Ayiti. Donk, yo vwayaje, yo vwayaje avè l. Y al avèk li, y al avèk li. Malgre yo Etazini, yo an Frans, yo Kanada, nan yon seri de peyi ki gen yon sistèm medikal ki vrèman avanse, men moun nan ki soti Ayiti avèk, ki te nan sitiyasyon sa, ki te pataje ansanm de valè sa, ansanm de kwayans sa yo, ansanm de rapò sa avèk maladi, lè yo vwayaje, yo pa kite l dèyè, yo vwayaje avèk li. Donk, menm si yo rive nan yon peyi ki gen estrikti medikal, donk lè yo malad, menm si yo kapab chanje rapò yo al lopital, men kwayans sa, rapò sa yo gen ak maladi a, yo toujou konsève l. Kòrèk, e atèl pwen yo di w konsa ke depi w, kèlkeswa moun ki mouri an Ayiti oubyen ki malad la, yo di w se fè ke yo ap fè l. Alò, zanmi Marie, mèsi bokou, mèsi pou ti tan sa ke ou dakò e pataje e avèk nou, nou di w mèsi pou sa e nou ap kenbe w, n ap kenbe w kole e ou menm tou si gen yon bagay ki ta evolye, ou ta gen yon enfòmasyon pou kominote ayisyèn nan lòt bò an, ou ta kapab kominike nou. Monchè, mèsi, se te avèk plezi. Mwen menm remèsye w tou, bon, m swete w bon kontinyasyon. Mèsi bokou, mèsi bokou. Wi, se te avèk nou e kamarad nou, e Harry, depi Lafrans e Paris, ki t ap enfòme nou plizoumwen e kòman sitiyasyon an ye, paske jodi an, Moun ap tande, moun ap pale, nou menm nou te vle aske nou genyen yon moun sur les lieux ki pou di nou e nan ki kote, kòman sa ye, ki dispozisyon ki pran. Jodi an, nou wè ke jodi a la, e kesyon rete lakay la, e o nivo de Lèzetazini, li pran yon lòt faz, li pran yon lòt faz, fò n di w sa, li pran yon lòt faz kote ke se de atis, ou konprann, ki aktyèlman gon challenge la, gon challenge, e isi, ki lanse sou tout rezo sosyal yo, kote ke e challenge des artistes, des acteurs, e ki ap ekri, ou konprann, fanmi ki ap ekri, rete lakay, rete lakay, m panse ke se yon bòn inisyativ ke li ye, challenge sa li reyèlman enteresan. Li reyèlman enteresan. E kite nou di w ke genyen yon seri de stadium ki kòmanse nòmalman ap pran de lòt fòm, sa vle di ap pran de fòm lopital, genyen ladan yo, se de zopito militè ke yo pral mete tout ozalantou yo pou resevwa moun pou kesyon kowonaviris lan. Sa se de mezi pran pa otorite isi Ozetazini kote ke ki genyen 31 mil ka. Ok, Lèzetazini an total genyen 31 mil ka, ou kapab di 31 mil moun ki deja enfekte avèk kowonaviris lan, yo genyen anviwon 389 moun ki gentan mouri, pa bliye maten an, e pou nou menm lan New York, se ke nou lan bar 114 a 115 mil, a 114 a 115 moun ki mouri, 114 epi yo di ki ka monte ankò, ki kapab grandi, ok, men jis jounen jodi an nou nan baz 114 moun ki deja mouri nan New York. Nou ap vini, nou ap vini toujou, kite nou pran yon ti tan pou nou jwenn avèk, pou nou jwenn avèk Terzier, zanmi nou o Brezil, avèk li, li pral di nou kòman sa ye, paske nou konnen nou gen yon kominote nan peyi Brezil tou. Wi, e jan nou di an, e se ke nou ap kanpe Brezil, nou ap kanpe Brezil avèk zanmi nou, Terzier Jean, e avèk li nou pral wè kòman sa ye o Brezil, e èske li nan menm nivo avèk tout peyi oubyen èske li nan nivo Ayiti a, e kòman kominote ayisyèn nan li ye. Terzier nou salye w, bonjou, bonswa, ou se yon fan emisyon an, e ou toujou branche, kòman sa ye o nivo de Brezil? Bon nou la nou anfòm, nou poze nou la ap swiv, bon ap gade maladi a kap fè raj la, ap gade maladi a kap fè raj ki pa vle ba nou chans nou. Bon pou le moman la nou anviwon 18 ka ki moun ki desede, gen 18 moun ki desede pou le moman, gen 1200 ka ka ki konfime daprè CNN Brasil. Bon, se kantite moun sa pou le moman ki desede. Wi, e pa rapò avèk, e pa rapò avèk mezi ke yo ap pran yo Terzier, pa rapò avèk mezi e yo ap pran yo, e kòman sa, kòman sa, e èske, e èske popilasyon an, èske popilasyon an yo menm pèsonèlman, èske yo respekte mezi ke otorite yo pran, oubyen èske o Brezil yo mande pou tout moun rete lakay yo tou, paske jodi an nou wè se mezi ki pli inivèsèl, se mande pou tout moun rete lakay yo. Èske mezi sa tou li aplike o Brezil? Èske popilasyon an li menm ke yo dakò pou yo rete lakay yo? Wi, mezi konsèvatwa yo, yo aplike, popilasyon an li respekte li, e moun pa sikile, mwen menm la pou byen di w frè m se lakay mwen m rete depi maten, e. Pa gen anyen ki sanse ouvè, restoran pa ouvri pou le moman. E sèlman posiblite yo bay, sa ki gen pou ouvri se sèlman makèt, a rele Mercado, epi se famasi ki gen posiblite pou ouvri. Aprè, bon, pou le moman travay pa m pako fèmen non. Pou le moman travay pa m pako fèmen. Men gen kèk kote, gen endistri tankou nan zòn Santa Catarina, tout bagay sa yo sanse fèmen. Gen zòn São Paulo, ke ba e disi madi la, y ap mete moun sa yo an karantèn. Y ap mete moun sa yo an karantèn. E mezi konsèvatwa yo, yo respekte, popilasyon an rete lakay li, legliz pa fonksyone, makèt pa ouvri jodi dimanch lan, machin pa sikile. Sa vle di se yon mezi ki konplètman respekte dan tout entegralite l. Timoun pa sikile nan lari. Dakò, e nou kwè ke se byen. E avan, e Jérôme Jeunesse, nou salye w, e gen de mezi ki ap pran e o nivo de Îlavach, e gen yon rankont la aktyèlman ant Lakwa Wouj avèk lameri Îlavach. E Jérôme, nou genyen 2 spòt e sou sansibilizasyon pou Îlavach, n ap fè yon fason pou nou transfere l ba ou. Astrid, li t ap bon wi la si w ta rele nou la, e rele nou, si w te ka rele nou, m kwè li t ap bon wi. E aprè oditè sa a, e Astrid, si w ta ka rele nou, li ta ka bon. Ok, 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 e Terzier, e kòman kominote a ye lòt bò a? Sa vle di Ayisyen yo, se vre nou tout nou lakay nou, e èske nou pa pale youn avèk lòt, e zanmi nou, kòman sa ye? Bon, nou toujou pale, nou toujou plen menm pwoblèm yo, ou konnen. E lè Ayisyen an deyò, l toujou souvan poze menm pwoblèm yo pa rapò avèk Ayiti. Men nou toujou pale, nou toujou kominike, nou toujou pran dè prekosyon pou nou pran. Èske yo respekte mezi otorite brezilyèn yo pran? Paske èske nou gen pou nou pale avè yo oubyen èske nou gen de moun ladan yo tou ki ta enfekte pa sa? Pa egzanp, nou konnen legliz, jodi a la se youn nan pi gwo pwoblèm nou gen avèk kominote ayisyèn patou. Yo pa vle chita lakay yo depi w tande jou dimanch, yo vle ale legliz la, menm nan sitiyasyon, menm nan moman ke nou ap pale la. Kòman sa ye laba? Nan vil kote m ye la, prensipalman nan zòn sid Porto Alegre, ki se zòn ki Bento Gonçalves, sa vle di tout legliz, kèlkeswa legliz, kit se legliz blan, kit se legliz ayisyen, kit se legliz italyen, alman, tout legliz fechado. Sa vle di tout legliz reste fèmen, pòt fèmen, pa gen legliz. Pa gen restoran ki ouvri. Pou jodi dimanch la, pa gen makèt ki ouvri, pa gen anyen, menm machin pa sikile. Se yon bagay ki close, ki fèmen totalman. Ok. Trè byen. Ebyen, e tande non Terzier, e jiskisi nou poko konnen si gen yon grenn Ayisyen laba ki arive e touche pa kowona? E m pa konnen pou lòt Ayisyen ki nan lòt vil, men pou Ayisyen ki nan menm komin ansanm avè m nan, nan menm vil ansanm avè m nan, mwen abitye pale avè nou, abitye dyaloge, ki nan menm travay ansanm avè m, oubyen nan menm sektè, pyès Ayisyen pou le moman pako touche. Dakò. Mèsi Terzier, mèsi monchè, paske jodi a la se sa nou fè, nou eseye jwenn de twa zanmi ki nan lòt zòn, ki nan lòt peyi, e pou nou eseye konnen kòman kominote a ye e kòman sitiyasyon an ye nan peyi pa yo a, kòman li ye. Mèsi monchè paske w te chwazi e ban nou ti tan aprè midi an. Enben, pa gen pwoblèm non, se yon plezi pou mwen. M toujou enfòme w tout sa k ap pase Ayiti. Tou m te gentan di w piyay makèt, Wè, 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 nou te gentan, sou Facebook, tout bagay sa yo. Yeah, nou te gentan genyen enfòmasyon sa. Monchè mèsi, mèsi bokou, mèsi bokou e nou panse, bon, nou toujou, nou toujou ap pale pèmanan. M panse ke avan m kite estidyo a la, w ap gentan voye nenpòt tout enfòmasyon w jwenn ban mwen. Wi, men depi m jwenn enfòmasyon, nou p ap kenbe yo, paske w konnen nou sou nèt la la, nou n ap chèche enfòmasyon, fanmi. Pa gen pwoblèm, fanmi, pase yon bòn jounen. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi Tèzi. Byen, e nou salye e tout moun ki branche emisyon sa a, e nou wè ke gen anpil kamarad nou e peyizan nou Ilavach ki branche. Nou salye enjenyè Sèj Ilmo e kite nou di ke nou genyen e nòmalman, nou genyen nòmalman e nou gen yon spòt e pou Ilavach n ap gen pou nou voye l aprè midi an, n ap fè yon fason pou nou voye l nan radyo. M kwè radyo vwal anlè, n ap fè yon fason pou nou voye li, oubyen n ap fè yon fason pou nou jwenn Jero, pou nou fè Jewòm jwenn li. E m panse ke ki ap itil moun yo sou zile an pou kesyon e sou baz sansibilizasyon pou moun yo, yo rete lakay yo. Kite nou di ke e genyen anpil dispozisyon ki ap pran, pa egzanp, o nivo isi, moun ki ap tande emisyon an la, e selon gouvènè Como, li fè konnen ke genyen anviwon gen posibilite pou 40 a 80 mil moun ta kapab enfekte, e bon, 40 a 80 pousan. popilasyon New York lan, ok, ta kapab enfekte avèk kowonaviris. Ok, 40 a 80 pousan pèp New York lan kapab genyen kowonaviris. Ki di donk, fò nou pran anpil prekosyon moun ki nan New York yo, kòmanse pa mwen menm ki ap pale la, jiska ou menm ki dèyè stasyon radyo w, ki sou Facebook lan, ki ap tande nou la. Pèsòn moun pa alabri avèk maladi sa a. Pèsòn moun pa alabri avèk maladi kowonaviris lan. Li pa konn ni peyi pòv ni peyi rich, li frape tout peyi an menm tan. Menm jan doktè Roland sot fè nou konprann li maten an, e talè a la nan emisyon an, kèlkeswa mwayen lojistik yon peyi kapab genyen, sèl fason pou kowona a fè mwens dega ladan l, se koperasyon popilasyon an. Sa vle di ke fò nou tande an Ayiti, Ayisyen ki ap tande mwen la yo, peyizan mwen yo, rete lakay nou, oke, pa pran lari. Lòske otorite yo mande nou pou nou rete lakay nou, rete lakay nou. Pa reyèlman pran lari, koute sa otorite yo di nou. Jodi a nou konprann. Nou pa fè otorite nou konfyans, sa se klè. Nou pa fè otorite yo konfyans, men sepandan, mezi ke yo pran yo, se mezi ki ap pwoteje nou. Oke? Se mezi ki ap pwoteje nou. Mache piblik yo, machann ki ap vann nan mache piblik yo, gade yon eka, gade yon distans pa rapò a moun ke w ap vann ba yo. E ou menm k ap pral achte tou, mete gan nan men w. Oke? Evite foul moun. Pa okipe pastè k ap envite n, k ap vin di n vin nan jèn 6 pou 6, yo gen gerizon. Yo poko genyen gerizon, yo poko jwenn yon medikaman definitif pou trete kowonaviris. Jodi a, tout tès ki ap fèt yo, se apati de vaksen. Ki vaksen yo jwenn jodi an? Oke, ki vaksen yo jwenn jodi an ki kapab kalme maladi a? Men yo poko genyen yon remèd pou yo di nou pran remèd sa. Oke, poko gon remèd ki pou di se remèd sa ki geri. Rete lakay nou, pa okipe moun k ap vin di nou fòk nou ale. Aji fwa ou menm ki kretyen ki gen lafwa e Jòb, rete lakay ou priye Bondye di Bondye epanye w de kowonaviris lan, li posib Bondye ap epanye w. Ou konprann? Paske se lafwa w ki fè tout bagay, se pa moun ditou pa ki pral fè, e se pa ale legliz la ki pral fè sa pou ou, men se lafwa w. Paske fwa w e pa legliz la li ye. Sa vle di, lè w kite legliz la, ou pa kite lafwa w legliz la. Lafwa se yon bagay ki anndan w ke li ye pèsonèlman. Sa vle di, se kwayans ou. Ou kwè nan Bondye, ou kwè ke menm si ta gen yon milyon moun nan peyi w ki pral enfekte avèk kowonaviris lan, ou menm ou p ap genyen l. Ok, se konsa pou w kwè l, ou menm ou p ap genyen l. Pa egzanp, isi, yo di, gouvènè a di 40 a 80 pousan popilasyon Nouyòk lan genyen pou li pou li enfekte, ebyen, moun ki, ok, moun ki gen lafwa yo, yo di, menm si 100 pousan popilasyon an ta enfekte, yo menm yo p ap genyen l. Ok, sa vle di, se sa ki lafwa, se ou menm pèsonèlman kwè sa. Se pa legliz lan pou ale, paske jodi an li lè li tan pou nou wè egzakteman nan ki nivo, nan ki eta, kòmsi n ta di ke legliz mete nou, okontrè legliz ta dwe mete, e ta dwe eksplwate plas ke yo genyen an pou yo ta kapab edike moun yo, men malerezman, olye ke yo edike moun yo, se zonbifye ke yo ap zonbifye moun yo, fè moun yo kwè nan yon seri de bagay ki pa reyèl. Nou ap pran yon ti kout poz epi nou ap tounen tou piti ankò, nou ap tounen e paske nou kwè li enpòtan e nou kwè li enpòtan, nou kwè li enpòtan e jan nou te di w lan, nou pap ka rete twòp aprè midi an paske nou menm tou nou dwe rantre, nou dwe rantre lakay nou, ou konprann, nou pa konn kilè mezi a pral pran di tout moun rantre lakay yo, ou konprann sa m di w, nou menm nou dwe rantre lakay nou. N ap vini, n ap vini, n ap vini avèk ou, men pa bliye nou di w ke nou sot pale avèk Lafrans, e nou wè kòman sitiyasyon an ye, Doktè Roland o nivo de Mawòk, li di nou kijan bagay lan ye, sof ke nou konprann ke, sof ke sa nou konprann, gen yon seri de Ayisyen ki nan inivèsite o Mawòk ki ap etidye, yo menm yo rete sou kanpous inivèsite an, yo pa gen okenn kote pou yo ale, sa vle di jounen jodi an la, yo menm yo pa gen kote pou yo ale, yo, anfèt, nou patou dan lemond, e nou espere ke, jan nou te di l talè a, kèlke choz petèt sa bon, piske gen mwens moun sou kanpous la, petèt sa kapab fè gen mwens risk pou yo kapab enfekte. Gen yon zanmi an Frans ki di nou ke se rimè ki di gen yon pastè ayisyen ki mouri lakay li, yo lan, yo menm yo lan kominote e Pantekot lan, e nou konnen, nan kominote Pantekot la, e o Brezil avèk Terze ke nou pale, li di nou li pa konnen pou lòt zòn nan Brezil, men egzakteman pou kote ke li ap viv lan li menm, yo poko anrejistre okenn Ayisyen ki ta kapab genyen kowonaviris lan. Antouka, nou ap vini. Poukisa n oblije fè lagè? Difisil pou tou lè de pati. Byen souvan yon sèl moun ki lakoz mete pitit Bondye an danje. Way. Gran pwisans yo te reyini, poukisa pou dezameman? Sepandan gen lòt ti peyi, yo vann zam pou y al fè lagè. De 1940 a 1945, aprè dezyèm gè mondyal, mwen panse lòm t ap korije. Hitler te tiye yon bann jwif e l te deklare se la pure race. Wi yo a Sendomeng tiye 52 mil Ayisyen ak yon bann lòt mechanste. Pi devan m a vin rakonte nou, nou menm timoun k ap grandi, se pou nou m ap chante chan sa. Wè! Moun! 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 Poukisa? Poukisa? Wè, e nou retounen, nou retounen, e san dout ke pou nou vin konkli, pou nou kite studio, paske jan nou te di w li an, n ap kite a 4 è 30. Jodi an, youn nan bagay ki ap fè raj nan mond lan, se sa ki rele kowonaviris lan. Yon maladi ki soti an Chin e jodi an ki lage tout moun nan kouri. Anpil moun ap spekile sou sa, gen moun ki di se yon gè biyolojik, gen moun ki di e se moun, se manje moun chinwa yo manje ki komèt sa. Men kite m di w yon sèl bagay nan kesyon manje moun chinwa yo manje a, mwen menm, èske nou poze tèt nou kesyon, depi kilè chinwa yo, yo ap manje manje sa a? Èske se pou la premyè fwa yo manje bèt sa a ke yo manje an? E poze tèt nou kesyon depi kilè? Jodi an, anpil bagay parèt twoublan, anpil moun ap fè spekilasyon, pa egzanp, moun ki gen kwayans sitou kretyen yo, yo menm rive nan yon nivo y ale kalkile kesyon pa rapò kowonaviris, oubyen kowona, yo di ke A se premye lèt, ou konprann, C se twazyèm lèt, ou wè sa m di w lan? Epi lè yo fè sòm lan, yo di li ba yo 666. Men kite nou di n ke 666 lan, se yon bagay inivèsèl ke li ye, se pa yon bagay ki ap gade sèlman moun ki gen alfabè fransè, non, paske nou kwè ke chak lèt sa yo, yo okipe yon pozisyon nan chak lang, nan chak lang. Imajine nou menm an Ayiti, si nou pran kreyòl, e kòmsi nou konnen ke nan kreyòl nou menm nou pa gen C, nou genyen CH ke nou gen nan kreyòl, èske lojik sa li mache pou nou? Sa di m pran 2 egzanp sa yo jodi an pou mwen montre nou ke èske jodi an e spekilasyon ki ap fèt yo, e èske yo dwe lage nou nan kouri, èske li dwe mete nou nan yon sitiyasyon pou n ap plede panse, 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 panse. Non. Okontrè, se pou nou pran tèt nou, pran sans nou, pran bon sans nou pou nou konprann sa k ap pase a. Oke? Pa egzanp, o depa yo te di se yon gè biyolojik, yo te di konsa ke yo te menm oze ap panse èske se pa sèl peyi, èske se pa sèl peyi. Men un fait est certain, jodi an, sa ki ap pase se ke tout peyi ki ta veritab sib ki pou ta kapab komèt aksyon sa, nou wè yo menm tou yo anba l. Litali anba l, Lafrans anba l, Lachin anba l, Lèzetazini anba l, ou wè sa m di w lan, tout peyi de grann pwisans yo, yo tout yo anba kowonaviris lan. Si se te youn nan yo ki te fè l, èske l pa t ap posib pou yo te pwoteje tèt yo avan? Nou pa la. Men gen moun ankò ki di ke se yon batay pou ekonomi. Sa vle di ke gen moun ki di yo gen medikaman deja. Gen moun ki di medikaman la. Ou konprann? Depi lè viris sa te la, medikaman sa li te la. Sa vle di gen moun ki di se yon kantite moun ke yo bezwen disparèt sou planèt la. Tout sa yo se moun ki ap spekile. E jodi a gen yon sèl bagay nou menm ki ap koute m nan emisyon Gran Deba, ki anba live mwen, ki ap swiv emisyon Gran Deba, gen yon sèl bagay ke nou dwe konnen. Tout sa ke yo ap di la a, yo pa dwe reyèl. Nou dwe tande yo, oke, nou dwe note yo, e se jiskaprè nou pral konnen egzakteman ki verite a. Men sa ki pi enterese nou jodi an, se lavi pa nou. Paske si nou mouri nan neglijans jodi an, nou p ap an mezi pou nou verifye tout enfòmasyon ke yo ap ban nou la yo. Jodi an, li pa posib, kòmsi m ta di w, pou nou ap tande. Si nou t ap tande tout sa moun ap di atravè rezo sosyal yo, sa ke yo panse, ou konprann, se chak moun k ap eseye di sa yo panse. Oditè Gran Deba, moun k ap swiv mwen sou paj mwen, Sa yo nou dwe tande yo, men pa kite yo aji sou nou, senpleman note yo. Pwoteje tèt ou pou ka wè èske sa yo te di yo èske se vre. Men si ou kite ou ou kite w lèse ale de sa yo ap di a, ou pote yo lan tèt ou pou ba w tèt fè mal, pou ba w tout pwoblèm, enbyen m ap di w seryezman ou p ap menm an mezi, oke, ou p ap menm an mezi pou kapab verifye enfòmasyon sa yo, paske ou pral viktim de kowonaviris lan. Sèl fason nou kapab pwoteje tèt nou, kèlkeswa peyi an, li pa gen lojistik sanitè ase ki kapab reponn avèk kowonaviris lan. Pa gen peyi nan mond lan ki gen yon sistèm sante ki an sante, ou tande sa m di an? Pa gen yon sistèm, pa gen yon peyi nan mond lan ki gen yon sistèm sante ki an sante ki kapab fè fas ak kowonaviris lan. Sèl pèp ki pral ganyan nan mwens dega fas ak kowonaviris lan, se pèp ki tande a. Si w tande, oke. Lè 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 otorite yo mande w rete lakay ou, pa sòti si w pa bezwen, pa al nan plaj, pa al nan restoran, pa al legliz, pa al nan kesyon lekòl, pa al ka oungan chita lakay ou, ebyen se pèp sa a ki pral genyen pou li pote laviktwa. Ok, mwen wè ke gen moun ki fè yon blag sou sou entènèt ki di Prezidan Putin li di li menm li deklare karantèn men sa l fè se lyon sèlman k nan lari. Ok, kididonk se jis pou nou konprann kòman ki efikasite ki genyen nan kesyon konfinman an ke fransè yo ap pale a, nan kesyon karantèn nan, oubyen nan kesyon izole tèt nou lakay nou, rete lakay nou, pòt fèmen oubyen lockdown nan. Sa di tout moun lock tèt ou. Ok? Si w bezwen, w ap soti e soti pou bagay ki byen detèmine, e lè w rantre lakay ou, pa bliye respekte prensip otorite yo. Yo di kanpe anviwon yon mèt e plis de moun ke w ap pale. Yo di w pote mask. Yo di w pa bay lamen, pa anbrase moun, pa bo moun. Yo di w ou p ap janm konnen ki lè w atrape maladi a, paske sa ap pran minimòm 14 jou pou w vin wè ke w genyen l. Imajine w yon moun ki gen maladi a jodi an, ou ap anbrase tout moun, w ap bay lamen avèk tout moun. Lè w vin revere w gen kowonaviris lan, lè sa a, ou va konnen ki kantite de moun ke ou menm ke w kontamine. Menm jan avèk yon prèt italyen ki kontamine fidèl li. E jodi an, li an karantèn, e jodi an li voye ekskiz li pou li ekskize fidèl yo. Men anpil nan ki, lè w rive ladan l, ou wè l vid. Kiyès ki t ap di sa? Kiyès ki t ap di sa? Lè w nan machin, oke, nou salye Ruth Nelson. Lòske nou nan machin Manhattan, yo ba w limyè vè, ou oblije kanpe pou moun ki ap travèse lari, e le pli souvan, limyè a konn retounen wouj sou ou toujou. E jodi a Manhattan, monchè, se vid. Di vwala ke men ki espas ke nou ap, men nan ki espas ke nou ap viv. Men e petèt sa te anonse deja, sa te anonse atravè plizyè evenman ki pase nan mond lan, tranbleman de tè Ayiti, tranbleman de tè e Lachin, Chili, Meksik, tranbleman de tè patou nan mond lan, dife ki ap pran, ki pa ka etèn. Isi Ozetazini gen youn nan state yo Gen de dife ki pa ka ki fè pase 3, 4 jou ki pa janm kapab etèn. Gad on dife ki sot soti an Ostrali, ponpye ameriken debake, ponpye Kanada debake pou pote kout men. Ou konprann? Se gè atravè lemond, evènman e pase Lèzetazini, ou konprann? E lagè patou, lagè tout kote. Kididonk, nou wè ke se te reyèlman, e se vrèman de sitiyasyon ke nou t ap viv nan mond lan jodi an, nou kapab konprann, e men nou devan youn nan pi gwo evènman, e sesi ane 2020 sa a ke anpil moun te panse ke se yon ane, yon ane ki pral pote anpil bagay, gen moun ki panse ke se yon ane ki p ap pase an ven, paske se yon ane 2020, men depi sou twazyèm mwa a, nou wè ke kòman ane sa a, li kòmanse, e gen lòt peyi ki ka di depi lafen 2019 la, men nou menm nou kapab di depi twazyèm mwa ane sa a, vwala men kisa ke li pote, vwala men kòman sitiyasyon an li menm ke li prezante. Nou prale, nou prale, nou pa genyen, nou te di sa, nou p ap rete fè twòp tan, paske nou gen pou nou rantre lakay nou tou, pèsòn moun pa konnen kòman sa ye. Antretan, isi Ozetazini, isi sitou a Nouyòk, Ebyen sitiyasyon an li pa anonse dous ditou ditou selon deklarasyon gouvènè an jodi an ki fè konprann ke 40 a 80 pousan moun k ap viv Nouyòk yo gen posibilite pou yo trape maladi kowonaviris lan. Jodi a anpil stadium yo kòmanse transfòme yo nòmalman avèk dè zabri kòmsi m ta di w de lopital pou moun e yo anvizaje anpil posibilite pou ke lame lame amerikèn ta kapab pran kontwòl de bagay yo. Wi, mèsi Terzier, nou ta pral di sa la, mèsi. Genyen e senatè Kentucky an, misye teste pozitif avèk kovid 19 lan. Sa vle di senatè repibliken Rand Paul, Kentucky, misye li menm li tonbe anba maladi sa. Marquise François zanmi pa m, mèsi bokou. M te gen nan tèt mwen pou m te rele w touswit aprè emisyon an. Men mèsi bokou. Nou ap pran tout prekosyon posib. Nou ap pran tout prekosyon posib. Ou menm tou, manman cheri, pran tout prekosyon posib. Anfèt, nou menm pèp ayisyen, meyè fason, sa vle di ke jan nou sot tande l lan, pa gen oken peyi nan mond lan ki gen yon sistèm sante ki an sante ki ka fè fas avèk kowonaviris lan. Meyè fason an, pèp ki ap fè plis rekò, plis pèp ki ap plis, k ap bay plis rezilta, ki ap prezève plis lavi an, ebyen, nòmalman, se moun, se pèp ki tande modòd otorite yo. Anpil evènman pral pase nan mond lan ankò, e kowonaviris lan yo fè yon yo fè yon pwojeksyon sou menm 7 al 8 mwa. D'où jodi an, poze tèt nou yon kesyon, nou menm Ayisyen. Poze tèt nou kesyon, nou menm Ayisyen. Èske aprè sekous sa, èske aprè frap sa, li posib ankò pou nou kontinye avèk menm klas politik sa, jodi an lekòl fèmen 6 mwa, enben tout timoun nou ap chita lakay nou, y ap pèdi l. Pandansetan kote nou la Repiblik Dominikèn, lekòl fèmen, tout timoun pral swiv klas yo sou entènèt. Jodi a li revyen a nou menm pou nou pou nou deside. Se vre nou di pa gen politik ankò, men fason ke chak leta ap abòde kesyon kowonaviris lan, se rezilta jesyon politik otorite peyi sa yo. Lefè ke nou menm, nou gon peyi depi plis pase 50 an ki ap kalbende, ou wè sa m di w lan, ki gen politisyen ki dan ki nan de kous pou yo rich e kite pèp la nan salte, jodi an, rezilta ke nou pral gen pou nou fè fas ak kowonaviris lan, li riske pi katastwofik ke nou menm, ke lòt peyi yo. Nou pa ka ba pèp nou manje, peyi fèmen fwontyè avèk nou, kote nou pral jwenn manje pou nou ba Ayisyen? 2, pa gen lekòl, nou pa gen yon sistèm, jis jounen jodi a nou nan lakrè a toujou, epi lekòl fèmen 6 mwa, tout timoun yo pral rete lakay nou. Si nou t ap pran tan, si nou ta pral pale de sitiyasyon sa a, enbyen mwen mwen kwè ke nou pa t ap fini aprè midi an avèk emisyon Gran Deba. D'où, sa ki enteresan m ap atire atansyon nou sou sa, se ke pandan tout moun di pa pale de politik lan, men sa se rezilta politik lakay nou. Chak peyi ap abòde, ok, chak peyi ap abòde e kowonaviris lan selon rezilta politik sante ke yo te genyen swa pandan 30 dènyè ane ki sot pase la yo. D'où nou menm an Ayiti, nou pa t janm fè de sante de priyorite nou, e jodi an, nou sot depanse 4,2 milya de dola, ok, nou sot gagote 4,2 milya de dola, jodi an, nou genyen senpleman 1000 kabann ki disponib pou 10 milyon abitan. Vwala kote ke nou ye. Erezman, malerezman an menm tan, se ke nou gen yon pèp ki tèti. Men si pèp la deside koute, e tout lidè, tout pastè legliz jodi an ta konvèti tèt yo an de moun ki ap fè respekte prensip izole oubyen konfinman oubyen lockdown tèt nou an, enben se sèl mwayen ke nou menm peyi Dayiti nou gen lan men nou ki kapab fasilite, ok, ki kapab fasilite e nou fè mwens dega, nou gen mwens ka ki enfekte. Paske jodi an, popilasyon nou an, yo pa kwè nan otorite yo. Yo di yo gen 2 ka, popilasyon an di se paske yo tande yo di yo pral bay lajan ki fè ke jodi an, yo di yo gen 2 ka. Nou prale, nou di mèsi a tout moun ki te branche nou. Nou salye Ruth Lamour ki branche nou li menm depi lopital li, tèlman li se yon moun ki atache avèk emisyon Gran Deba. Nou salye tout moun, Reginald Doné, Ruth, Sheila Odeus, François e Francis Barthelmy, nou salye Litza Altema peyizan m, e nou salye Léon Morise, nou salye nou tout, nou tout mesye. Bon dimanch, rete lakay nou, pa soti, pa soti, pa soti, rete lakay nou paske pa genyen oken peyi nan mond lan ki genyen yon sistèm sante ki an sante ki kapab pèmèt ke yo fè fas avèk kowonaviris lan. Meyè fason an se rete lakay nou, pa soti si nou pa bezwen, respekte distans ke nou ap pale avèk moun, ebyen se sa ki enteresan. Mèsi bokou, se te Lami Jean Mathulnes, nou salye nou Tès Restaurant, nou remèsye PDG Elson Altenor e nou remèsye tout zanmi ki te avèk nou Nathalie Agenor e tout lòt moun ki pèmèt ke emisyon sa a li posib. Nou ale. Nou pa ka di w n ap vini dimanch, men nou pa ka di w tou nou p ap vini tou. Sa pral depan de mezi prevantiv ke yo pral gen pou yo pran otorite yo. Si yo pran de mezi ke nou pa kapab vini, se posib nou kwè ke avèk èd direktè PDG Elson Altenor, li posib nou kapab patisipe nan telefòn men li mèt pou 30 minit. Mèsi, mèsi bokou. Se te Lami Jean Mathulnes, emisyon Gran Deba, Delta Stereo 89.7. Nou la, wi nou la, nou la e.